Pitit, depi m vin la m pa jwenn okenn bo ti gason. On pakèt makak m wè dèyè a la. Ki gason te vin la? Oh oh, sa w di la, fèt rive wi pitit, m bezwen lajan. Oh oh. Mesye, yon wikenn ret yon wikenn wi mesye. Se sa l ye. N ap byen trip la. La sèl choz nou pa gon yon fi avè nou la menm. Oh, bon men yon pakèt bèl medam la, nou pa rele yo, met medam yo sou tab la mesye. Men yo pa avè nou menm. Anben met jènjan nou deyò, mwen menm nou konnen mwen m pral marye m pa sou koze mwen. E mwen k gen pou m ban nou. Sa w di m la? Lage l nan men m pitit. M nan yon dènye dyaspora pitit. Ou pa ka fè yon ide. M pap di nou anyen paske nou pa konn eksplike men mwen k toujou ap eksplike nou. M pa gen anyen m pral di. Oh, m pa renmen sa non. Bon, m ap ba w, m ap di w konsa jan m bezwen yon nèg nan moman. E pou sa wi m ap mande w pou sòti avè m nan. Pitit, ban m zen an. M jwenn yon dènye dyaspora sè m. Ou pa ta fè yon ide. Bagay yo anpil, bagay yo anpil. M pa ka ban nou l, m pa kapab, m pa ka ban nou l, bagay la twòp pou mwen, m pa ka jere l, m pa kapab. Fon ti respire apre sa, ba nou l. Mwen fè nèg la twonpe nimewo wi pitit se sou mwen lal tonbe wi. Bon se sa nap fè nou pap rive sou medam yo. Kèk medam limen la wi men. Medam yo limen anpil men. Dezòd. Map bwè lontan la men. Antouka sa mande bwè wi, rele pou ka banm zen an. Pa gen sèvez la. Wi. Map bezwen 2 pesti ju kannèt yo. Poukisa pa twòp? E nan pòch ou lajan sa ap soti? Sa. Mwen twonpe nimewo epi li mande foto m ba l yon ti foto. Nèg la annik wè ti foto a. Non sa va. Nèg la annik wè ti foto a, tèt li pati o fòl antre Ayiti pou li vin rekonèt fanm sa. L ap byen jwenn fanm. Mwen patnè sa lòt bò a lontan, misye pa fè anyen, li pa bwè, nou pa ka ann ofri misye vè. Bon, ban m mande misye yon sèvis. Konsa w pran nan cho tou ou menm. Ban m mande l yon sèvis si tout Sa nou si nèg la ap bwè? Non, nèg la ka pa gen kòb la men tou men. Se pa tout nèg nou jwenn pou mete l nan sen nou mesye. Nou pa konn nèg la mesye. Tande, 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 tande. Nèg la yon kokwat li ye, yon kokwat grapyay li ye. Men fò w pa al wè l konsa wi men. Nou pral mande misye yon sèvis, si l rann mwen apre sa m ap mete misye an valè. Yo, brother, m ba l ou men. Akò nou mesye. Ay, fò n jere kapasite nou mesye. Silans monchè a. Yo, sa w konnen m gen la menn? Konnen m ap bwè a pakèt a nèg mwen yo la menn, m bezwen yon ti manje, kòm yo di m la pa gen manje. Ou pa ka rann mwen sèvis w al achte yon manje deyò a mwen, kòm m wè w chita la kèk tan, ou genlè pa gen bagay nan men w pou bwè, lè w vini m ap jere w. Genlè, pou wè nèg la pa gen anyen w ap di genlè. Yo, lè w ap travay menn. Ban m al achte manje a pou ou. Non, e fò w di m se lè w ap travay sa w ye la. Fini non menn. Nèg la saj pou l rann nou yon sèvis. Bon, bon. Genlè pa mache ak kach non. Al achte manje a. Mwen achte 4 manje. Bannann a vyann. Mesye, vin siye tab sa. Mesye, eskize, m ap bay medam yo yon ti sèvis. Ou pa wè la sal e mwen ki te di w fè sa? Nou kòmanse konsome, se lè a n ap mande. Eskize m, m manke fè. Sa itil la? E pa pou sa yo mete w la? Di m non. Poukisa yo peye w menm la? Sa djòb la l pa bezwen djòb. Ou serye? Gad on nèg m voye achte yon manje mesye. Sa l ap fè la? Medam yo k mande l sèvis li kite manje m voye l achte a la. M te di w sa deja men. Eskiz kisa? Koute. Fè l peye w li. Eksplike m non kòman ou fè sal mwen nan yon eta parèy. On tab w ap eswe kisa sa ap koute w sou. Tande! Kote w soti w tonbe la menm? Eksplike m. Kote w soti w tonbe la? Kòm m tande gen yon pwovens ki rele fon kochon. E la ou soti aprè ou vin lage w la? Gad zo figi w. Madam, poukisa tout bagay sa yo? Poukisa tout sa kisa? Paske w sal mwen ou mèt fè tout vi w ap travay ou p ap janm ka achte sak sou mwen an. Konbyen ou vle l konsa? 20 menm. Sa maledve, menm lè nèg la travay Kote sa fè pa isi an silvouplè nèg la gate sanm pou tout jounen an la. Yon kabon li ka pèch. Demwazèl la pa bezwen nève nan eta sa menm. Pou sal mwen konsa, kòman m pral fè antre lakay mwen? Ou pa ka al travay latè. Fè m wè patwon bò isi a tanpri. Men patwon an wi. M pa di w fè m wè avèk jeran lakou bò isi an non, m di w fè m wè avèk patwon an. Patwon? Demwazèl desann ton sou mwen. Pa di m desann ton m pase sou tèt lajanm mwen la. Wo men patwon kanpe devan w. Direktè Schmike a lapparèy. Wi. 20 è. Èske rezèvasyon an fèt deja, zanmi? Demen, si Dye ve, mwen gen pou m vwayaje a 10 è nan American. Ou toujou ap ranse. Ya, pou le moman mwen nan bar, mwen te pase jis avan mwen vwayaje, m te pase wè kòman y ap sèvi kliyan yo, kisa k manke tou, pou m ka ranplase yo, paske m prèske fè semèn sa m pa t vini, otèl la pa ban m tan menm. Ya, non, mwen p ap rete. M ap sèlman fè anviwon 15 jou, m al regle bagay biznis mwen, mwen retounen. Non, pa gen pwoblèm, zanmi. Talè n ap pale. Mesye, m pral dèyè manje a pou nou, wi. Non, non, ou mèt bay vag. Ou pa bezwen al ankò, non. Ou mèt bay vag. Ou mèt bay vag. Non, sa va. Non, ou pa bezwen. Nou ok, ou mèt bay vag. Dezole. Poukisa, chè madam? Men, mesye, poukisa ou se yon direktè epi tou konsa w konpòte w? Kòman mwen ye? Jan w konpòte w! Eskize, medam, m te ba w yon kòb pou te al achte yon manje, men ou mèt ban mwen li, silvouplè. M ta pral dèyè l pou ou, wi. Non, pa gen pwoblèm. Eskize m tou, wi. Non, sa va, sa va. Non, pa gen pwoblèm. Mwen plis ke sèvè k ap travay la, ke sèvez la tou. Kisa l ap fè m pa ka fè l? Non, se pa sa, men pou jan w konpòte w. Non, cheri, tout moun se moun. Mwen kapab gen lajan, pa janm souzestime yon moun sou eta l. Ok? Lavi a gen revè. Chak moun gen dwa pou yo viv. Pa gen sa yon malere, yon malerèz ap fè, yon moun ki gen lajan pa ka fè l. Aprann sa pou toujou. Dakò? Ebyen, dezole, mesye. Chère madame, yon lòt fwa mwen ekskize m devan w. Lè w pa konn yon moun, pa moute sou li, pa di l pe enpòt bagay. Ok? Ou ase jèn, pran sa kòm yon leson. Mwen mande w ekskiz ankò. Dezole, mwen menm tou m mande w ekskiz. Dakò?